cheri. Ayiti, men bòn nouvèl la. Ayiti, men bòn nouvèl la. Ann al fè on ti flannen avèk frè Joël. Men bòn nouvèl la. Ayiti gen kèk nan pi bèl plaj, pa sèlman nan zòn Karayib la, men nan tout lemonn. Madanm mwen avèk mwen kontan pou nou kapab retounen isit nan Royal Decameron, pou nou kapab vini pase 2, 3 jou pou nou repoze, pase ke nou gentan fè 5 mwa nan karantin, fèmen lakay nou alakoz de viris kowona. Men kounye la nou lib, paske Royal Decameron reouvri ankò avèk menm sèvis li te konn bay avan, avèk plis alakoz de tout prekosyon pou yo pran pou pwoteje sante kliyan. Mwen menm avèk madanm nan kontan paske nou retounen isit nan Royal Decameron pou nou kapab vin fè 3 jou repoze la, pou nou kapab enjoy isi a nan Royal Decameron. Sa se la bòn nouvèl. Gade Royal Decameron, bèl bagay bò isi a la. Bonjou. Gen malèt pou yo. Mèsi, wi. Cheri, gade pa. Nou fè 5 mwa nou fèmen nan kay la. Wi, m pa kapab ankò. Se kòm yon prizon, prizon. Wi. Wi. Epi yo, sa yo pral fè, yo sanble yo pral trete malèt yo avan yo antre. Wi. Wi. Pou yo pa gen maladi. Bonjou. Bonjou, byenveni a Decameron. Lakay nou. Se Christian. Se Christian. M kontan wè w, wi. M kontan wè w tou. Wi, wi. Madam Yvonne, anchante. Wi. Bienvenue, bienvenue chez vous. Mèsi. Bon, sa y ap fè la? Kòman w ye menm? Wi. Bienvenue, bonjour. Wi, sa yo pral fè malèt la la? Bon, la, se yon pwosesis dezenfeksyon, ok, avèk amonyòm kwatènè senkyèm jenerasyon. Wi. Wi. Ok, sa se jis pa mezi de prekosyon pou mwen. Wè. Wi, men mwen menm, depi mwen vini Pòtoprens, depi semèn nan, mwen wè prèske pa gen kowona ditou. Pa gen. Men fò nou pran prekosyon kanmenm. Non, fò nou pran prekosyon pou moun ki sot lòt bò vin avè l. Egzakteman. Paske Ayiti pa genyen l. Non, Ayiti pa gen. Oh, mwen Christian, gade moun yo, gade bèl moun yo. Bienvenue, se lakay ou, sa se bienvenue pou ou. Mèsi. Ekip la vin di w bienvenue lakay ou. Oh, mèsi bokou, wi. This is like a honeymoon. Sa e bèl bagay, wi. Bonjou, bonjou. Bonjou, medam yo. Nou gen yon ti cocktail de bienvenue la pou nou. Ouh! Pou ka di nou bienvenue à la façon de Decameron. Oh, sa bèl bagay. Tout mesye. Oh, mèsi bokou. Bon, y ap pran tanperati ou. Tanperati nou. Wi. Ok, madam. Mèsi, mèsi bokou. Ok, good. This is a welcome drink. 43 years of happy marriage. 43 an maryaj, 5 mwa nan karantin lakay nou. Wi. Kounye la Ayiti lib, Ayiti ouvè. Isit nan Royal Decameron, y ap byen resevwa nou la. Men nou menm nou vin la, epi nou wè tout, nou pare pou resevwa nenpòt moun ki, nenpòt ki jan. Sa, se la bòn nouvèl. Bon bagay. Sa bèl bagay, en? 43 years we celebrate this year. Mezanmi, bwason an bon, en? Wi, trè bon. Ok. Trè bon, trè bon. What does that music make you feel like doing? Epi m vle yon ti danse. Nou kapab danse. Oh my God. Bon bagay, bon bagay. Mèsi. Ok, ok. Bon séjour, mesye Joël. Mèsi. Kounye nou isit nan Royal Decameron, nou pral fè 3 jou. Wi. Epi, mwen kapab di w, mwen santi kòm nan paradi lè m nan zòn bò isi a la. Wi. Moun yo resevwa w byen, kounye la, nenpòt, yo fè anpil bagay pou pwoteje moun, pou yo pa malad. Wi. A la menm tan tou, maladi sa prèske pa egziste Ayiti ditou kounye la. Pa gen moun ki mouri ditou. Sa vle di, si w pa soti lòt bò vin avè l, ou p ap jwenn li la. Wi. Kounye a nou pral anndan, yo mete malèt nou. Gade bèl medam yo. C'est un paradis. Nou Bèl bagay nèt. Bonjou, bonjou, medam yo. Bonjou. Nou bèl nèt la, wi. Sa ou pral fè la? Ou pral peze m la? Mete de pye m la? Mete men w la, Oh, se, ok. Oh, sa se yon desinfektan. Sa se yon lòt nivo. Pwotèj. Oh, epi li netwaye soulye m tou. Ok. Ok. Oh, excusez. Ok. Madanm mwen avèk mwen deja santi nou alèz depi nou desann machin nan jiskaske nou rantre pou check in pou al nan chanm nou, nou wè tout travay Royal Decameron fè pou pwoteje sante kliyan. Fanm de chanm nan byen ranje chanm nan byen pwòp, apre sa yo antre avèk yon aparèy pou sterilize chanm nan avèk yon desinfektan yo flite pou fè chanm nan byen pwòp pou pa jwenn okenn viris ou maladi anndan chanm nan lè ou rive. Ok, nou rive nan chanm nan. Mèsi. Mèsi bokou. Ala bèl vi, hein? Oh, sa joli. Wi, epi chanm nan byen friz. Wi. Epi, sanble avèk yon chanm ki tou nèf. Gen yon kabann king. Yon bèl king, wi. Wi. Gade lanmè, nou ka ouvri pòt la. Epi gon ti galeri la pou nou kapab al gade la. Wi. Epi, gen kote pou nou chita. Bò lanmè la, epi nou ka ouvri. Gade vi nan chanm nan la. Yeah. Se bèl bagay nèt la. Oh! Oh, sa joli. Ah, c'est vous, madame. Mèsi. Mèsi. Bravo. M konnen se 3 jou sèlman n ap fè. Men mwen, m te kapab fè. Bonjou. Bonjou, pastè. Kòman nou ye? M kontan wè nou, wi. Kilè w ap parèt sou Facebook avèk sa? Ah, bon, talè. Se vre? Wi, wi. Ok. Talè konsa. Nou gentan fè youn la. Ok. Men moun yo kontan pou la bòn nouvèl la, men ou konnen isi a la, mwen menm m konn se 3 jou n ap fè. Wi. Mwen menm m santi m ta fè 5, 6 jou. Oh, ou pote yon bagay pou nou. Nou pote yon drink pou nou. Oh, mèsi bokou. Bon bagay, Mèsi, enjoy. mèsi. Mèsi bokou. Se bèl bagay. Cheers. Ok. Cheers to three beautiful days at Royal Decameron. Yes. Monchè, ban m di w. Wi. Sa fè m santi ke m gen 22 an. Wi. Epi ou menm ou sanble ou gen 22 an. Wi. N ap enjoy, wi, pandan semèn sa, wi, madanm. Gade lanmè a bèl, wi. Lè ou New York, lè ou Boston, lè ou Miami, ou gen dwa Pòtoprens, w ap travay di. Gen ladan nou ki fèmen lakay nou depi konbyen mwa? Ban m di w yon bagay. Si ou vle santi ke w lib, se pou w kapab pran avyon, desann Pòtoprens, bis Royal Decameron ap vin chèche w, bon sekirite, w ap vin la, w ap jwenn yon chanm ki tèlman pwòp, tou sanitize, menm tout bagay pwoteje pou moun mal, pou maladi pa ka antre isit ditou. Epi ou menm, w ap jwenn pi bon manje, le petit déjeuner, w ap jwenn bon manje a midi, w ap jwenn bon manje leswa. Vini avèk madanm ou, epi w ap pran plezi w la, w ap vin benyen nan lanmè, epi ou gen pisin. Monchè, pou mwen di se yon paradi, li depase sa. Sa ou di, madanm? Se yon paradi, li kon heaven. Epi aswè n ap gade show, yon bèl show chak swa. Se pou vin vizite Ayiti, vini nan Royal Decameron. Wi, wi. Sa se la bòn nouvèl. Yon bagay ki bon avèk Royal Decameron, se tout inclus. Sa vle di tout inclus, sa vle di tout manje ke w vle manje, ou kapab jwenn nan menm pri chanm nan. san limit. Epi tout lajounen, twa fwa pa jou, ou kapab jwenn manje. Nan 3 jou, mwen menm avèk madanm nan, nou kontwole plis ke 50 plat manje diferan ki ofri bò isi a la, nan Royal Decameron. Pou le piti dejene, pa egzanp, ou kapab kòmande yon omlèt ze ki genyen tout bagay ladann, ni fwomaj, ni piman dous, ni janbon, kòm yon omlèt kreyòl. Pou pwoteje lasante w, pou kapab kòmande manje a, ou kanpe dèyè vit la pou pran kòmann sa ou vle sou bifè a, epi yon sèvè vin ba w tout sa ou vle an kantite. Zòn ke m pi renmen mwen menm, se estasyon ayisyen an, kote ou jwenn tout manje ayisyen nèt. Pa bliye, sa se Latibonit, kote ou ye la kounye la nan Royal Decameron. Epi pifò moun nan kizin nan k ap fè manje a, se moun pwovens Latibonit ki fè bon manje ayisyen. Sa se la bòn nouvèl. Manje ayisyen ke madanm mwen pi renmen, se bouyon kabrit. Oh, n ap manje, manje a midi kounye la. Wi, paske ou konnen nou vini maten, nou pa jwenn, nou poko manje, epi kounye la. Bonjou, bonswa. Bonjou. Kijan w ye? Sa nou gen jodi a la? Gen lalo. Wi, se sa m vle, m vle lalo. On ti diri piti, men plis lalo. On ti moso vyann pwason fri. Wi. Epi kounye la ou gon bèl diri avèk on bèl fèy lalo, avèk on pwason. Wi. Sa se la bon nouvèl, wi, bò isit, nan Royal Decameron. Se la pou la, wi, pou kapab jwenn bagay sa. Monchè, menm mwen menm, m pa ka manje tout nèt, men m ap pran ladann. Ban m on ti diri blan, on ti sòs pwa. Epi ou konn se manje sa ki fè blan pale kreyòl la. Wi. Men li pa ede mwen. Mwen lang ou bon. Ou se vre? Wi, ou pale byen. Ki lòt bagay ou vle la? Kounye a, se on ti fèy lalo m ap pran. M ap pran on ti poul, on ti bout poul. Poul, poul. Pa bliye poul la, ou te bliye poul la. On ti bout pwason. Wi. Pwason. Bravo. Monchè, sa e diri peyi, ou gen fèy lalo, ou gen pwason, ou gen poulè kreyòl, se manje sa ki fè blan pale kreyòl la. Sa se la bòn nouvèl isit nan Royal Decameron. Genyen yon tab ki tou prepare pou ou menm isit nan Royal Decameron. Men bon nouvèl la. Kamewoun, sa m ka di, se yon bèl kote, si yon moun gen pou vin fè vakans, ou ka vini la, paske ou detann ou ase byen, epi nan menm lajan ou peye otèl la, yo ba ou manje 3 fwa pa jou ladan l, sa se bèl bagay, se bon bagay. Yè swa, lè mwen t ap manje nan restoran an, mwen te rankontre madanm frè Joël avèk frè Joël, sa te fè m plezi anpil, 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 anpil. Mèsi. Lè sa m santi m tèlman kontan, mwen di, lè m wè frè Joël, m di, bon, mwen prale nan la bòn nouvèl. Mèsi, sa se la bòn nouvèl. Yes. Royal Decameron gen anpil kote pou mache, epi madanm mwen mache chak maten plis ke yon kilomèt edmi pou l kapab vire won tout zòn nan bò isi a la avèk 100% sekirite depi w anndan nan Royal Decameron. Genyen anpil aktivite ki ofri isi-a nan Royal Decameron. Ou kapab monte jet ski, ou kapab fè espò, alamenmtan tou, gen yon gwo bato ki kapab mennen nou al vizite il de la Gonâve, kote ou kapab ale dirèkteman nan Anse à Galets pou kapab al vizite lòt bò a. Mwen menm avèk madanm nan, nou vin enskri nan Decameron Explorer pou nou kapab janbe lòt bò, pou nou kapab al vizite il de la Gonâve. Ou ka monte bato a wi, madanm. Ok, ban m kout men. Mèsi. Ale. Kounye nou pral vizite tou pre Lagonav. Gras a Decameron Explorer, mwen menm avèk madanm nan, nou pral kite otèl Royal Decameron la pou nou al travèse jous lòt bò, tou pre il de la Gonâve. Se yon bèl kote. Epi m t ap swete lè ou vini, w ap enskri pou w kapab fè menm excursion sa a ke n ap fè. Ann ale ansanm. Men bòn nouvèl la. Ale Kamewoun, sante w vrèman enpòtan pou nou. Se sa k fè nan peryòd sa a, nou vin avèk yon nouvo pwodui ki rele Health Inclusive. Se tout nòm byosekirite ke nou mete ansanm pou nou kreye pwogram sa a jis pou n ka take care sante w o maksimòm. Pa bliye, pwogram sa a baze sou 5 pilye. Premye a, ki se priz de tanperati, dezyèm nan, ki se lave men w, twazyèm nan, distans sosyal, katriyèm nan, itilizasyon ekipman pwoteksyon endividyèl yo, dènye a ki se dezenfeksyon. Sou 5 pilye sa yo, nou chwazi take care w, pran sante w, n ap tann ou. Retire pwokipasyon, Decameroun se lakay ou. Manje kreyòl, manje ayisyen. Ann al fon ti manje avèk Frè Joël. Si ou vle pase on sware womantik ansanm avèk madanm ou, ou kapab vizite isi a nan restoran Le Boucanier. W ap jwenn on bèl anbyans avèk on plat tou prepare espesyalman pou ou menm sou koumann. Tankou risotto avèk ekrivis avèk yon sòs fruits de mer ansanm avèk legim vapè avèk bannann peze. La nou gon chwa ekselan avèk yon pwason ton ansanm avèk yon pire de patat dous. Premye chwa pa m se fruits de mer ki genyen krevèt, moul ansanm avèk lambi. Epi la gon pwason griye tou fre lokal avèk tout echalòt. Answit, w ap jwenn file de bèf boukane avèk tout ven wouj. Isit nan Royal Decameron, ou konnen ou kapab jwenn tout manje ou enkli avèk nenpòt sa ou vle bwè. Isi a la nan bar bon bagay, isit nan Royal Decameron, ou kapab kòmande nenpòt sa ou vle pou bwè. Nou pral fè yon nice cocktail ki rele bon bagay, ok? Vodka. Wonm. Whisky. Lemon juice. Sigal. Good. Orange juice. Bon bagay. Glas. Yes. Ok, epi shake me, bon bagay. Bon bagay. Good. Yes, m arive. Good. Bon bagay. Ane sa reprezante 43 an maryaj pou mwen menm avèk madanm nan. Epi nou kontan pou nou kapab vin isi a nan Royal Decameron, paske nou pa ta ka chwazi yon pi bèl kote pou selebre anivèsè maryaj nou. Premye don Bondye ban mwen se lavi avèk li menm, men pi gwo don sou latè se ou menm. Mwen te fè 2 zan isit, apre sa mwen ale nan peyi mwen lòt bò New York, ou menm ou frape sou pòt lakay zanmi m, ou parèt, le Saint-Esprit de Dieu pale avè m, li di, sa se madanm ou. Premye jou m te wè w, m te tonbe nan lanmou, mwen di, madanm sa se pou mwen, m pa vle lòt. Epi menm jodi la, 43 zan apre, m poko janm gade adwat agoch, ou se sèl fi nan lavi mwen. Wi, men 16 jou, apre 16 jou, ou te mande m marye w. 16 jou? Wi. Nou te konnen 16 jou. Epi, men avan ou te poze kesyon de maryaj, ou te mande mwen, èske m vle fè kòm misyonè? Epi, m te di, depi m gen yon jenn fi, m te vle fè misyonè. Wi, epi tout ane. Epi apre 2 mwa nou te marye, nou vin la. Wi, pa lafwa. Wi, pa lafwa. Pi gwo gras Bondye ban mwen, ou fè tout 43 an sa a avèk mwen. Nou pase nan anbago. Oh. Nou pase nan peyi lòk, nou pase nan tranbleman de tè, nou pase nan siklòn. De nan kat pitit nou fèt Ayiti, lakay nou, Fontamara. Lè Paul t ap fèt, Nou te gen sechrès, pa t gen lapli ditou, nou pa t gen dlo nan kay la. Lapli, menm jan nou wè nyaj sa yo kounye la, lapli, nou tan pare, epi ou t ap fè lapriyè granmaten, ou te gentan ansent 9 mwa, ou di m jodi la pitit la ap fèt paske Bondye ap voye lapli. Epi lè la. M te di m konnen Bondye pa kite m fè pitit san dlo. Wi, lapli vini, nou mete kivèt deyò, nou mete bokit deyò, nou kenbe dlo, epi o, doulè pran w, epi Paul fèt nan kay la. Wi, wi. Epi mwen renmen w plis jodi la, paske m te renmen w nan premye jou m te fè konesans avè w, 43 an pase. Epi, wow. Paske se ou menm, sou latè, se ou menm ki tout bagay pou mwen. Se pou sa, Bondye fè yon fason kanmenm pou nou retounen isit nan Royal Decameron, sou plaj la, pou nou selebre tout 43 an maryaj sa a. Epi ou konnen kijan m renmen laplaj Ayiti, epi laplaj Royal Decameron li pi espesyal paske m sonje lè li te Club Med, epi nou te vin la lè nou te jèn. Mèsi bokou. Sa se yon bèl kote. Ou se tout pou mwen sou latè. Mèsi. Epi ou menm ki kapab gade la bon nouvèl jodi la, mwen vle pou kapab wè, avèk gras Bondye, maryaj pa ou kapab ret ansanm. Ou kapab fidèl avèk madanm ou. Ou kapab fidèl avèk mari ou, avèk gras Bondye. Epi mwen priye jodi la pou ou menm ki gen pwoblèm nan maryaj ou. Paske mwen menm avèk madanm nan, ki gen 43 an maryaj, mwen kapab di w, konn gen pwoblèm, konn gen kont, konn gen fwa diskisyon, konn gen pwoblèm lakay la. Men avèk lapriyè, avèk gras Bondye, gerizon vini, delivrans vini, lamou retounen, menm jan avèk plis, alakoz de gras Bondye. Nou menm ki kapab gade la bon nouvèl jodi la, m pa konn kote n ap ye semèn pwochèn, men mèsi bokou lòske w gade emisyon La Bon Nouvèl jodi la. Sa se Frè Joël avèk Madanm Frè Joël avèk emisyon La Bon Nouvèl. Si w vle wè plis emisyon La Bon Nouvèl yo, ou kapab monte sou website nou, haitiforchrist.net. Al an menm tan tou, ou kap klike sou TV Show. Lè sa, ou kapab wè tout emisyon La Bon Nouvèl toupatou ki filme isi ann Ayiti. Si Bondye met sou kè w pou kapab sipòte Frè Joël avèk Madanm Frè Joël pou fè travay emisyon La Bon Nouvèl la, ou kapab peze Give, epi ou kapab fè yon donasyon pou kapab vin manm fanmi La Bon Nouvèl la pou ede nou chak mwa bò isi la ann Ayiti. Mèsi bokou lòske w gade emisyon La Bon Nouvèl. Mèsi pou sipò w.